E n ap salye pèp ayisyen an, n ap salye lemond antye, n ap salye dyaspora yo ki pa ka antre nan peyi yo paske gen kidnaping, paske gen ensekirite. N ap salye pèp ayisyen an k ap soufri nan grangou ki pa kapab. Jodi a, gen jounalis ki gen lajan nan men yo, gen lidè politik tradisyonèl ki gen lajan nan men yo pou ap fè manti, pou fè pèp la kwè ke nou menm, Ariel Henry voye lajan ba nou pou nou kraze mouvman. Jan n te toujou di la e nou k mouvman an. E sa k fè jodi a nou nan lari n devan tèminal Varreux. Men ni. Nou devan tèminal Varreux. Epi n ap mande tout, pou tout pèp ayisyen an, n ap mande tout peyi a an jeneral, kanpe dèyè barikad nou. Nou devan barikad nou. Nou dèyè barikad nou. E nou nan mitan barikad nou. Men ni nou devan tèminal Varreux. Paske batay n ap fè a se yon batay peyi. Se yon batay, non sèlman n ap chavire Ariel Henry, e n ap kapote sistèm santi, sistèm kowonpi ki wè 5 pousan moun gen 95 pousan richès peyi a nan men yo. E poutèt sa nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou p ap janm trayi pèp la, paske se pitit geto nou ye, e la nou fèt, e la nou grandi, e se la n ap mouri. N ap di Ariel Henry, li mete mèsenè, li mete yon eskadwon lanmò k ap mache avèk kamyon tè pou vin ranbleye, se pa sa yo k ap fè, k ap rezoud pwoblèm nan. Solisyon pwoblèm nan Ariel Henry jis demisyone paske nou pa t vote w. Si nou te vote w, nou t ap aksepte w fin fè manda w. Ki manda n te ba w? Nou pa t ba w manda. Jodi a n ap mande demisyon Ariel Henry. Epi n ap di jounalis ki gen lajan nan men yo, k ap fè manti, k ap fè pèp la kwè e ke Ariel Henry voye lajan ba nou. N ap di pèp la pa pran nan entimidasyon. Se moun sa yo ki gen lajan pou yo manipile opinyon an epi pou yo fè nou kraze mouvman an. Men nou devan tèminal Varreux. Nou devan tèminal Varreux epi nou nan lari a la. Voye l ale! Voye l ale! Aba Ariel! Aba Ariel! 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 Aba Ariel! Aba Ariel! Aba! Aba Ariel! Ariel ale! Ale! Aba Ariel! Aba Ariel! Nou pa vann nanm nou pou manje. Nou pa vann nanm nou pou ti diri. Nou se moun ki gen konviksyon nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Pèp ayisyen moute barikad nou men wotè. Toutotan Ariel pa demisyone n pap kite. Ariel kidnapè! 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 Vòlè a vès! Nou pa vle vòlè a vès la! Kidnapè! Ariel! Ou mèt voye 50 cha! Nan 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 50 cha yo! Nan prensip yo, n ap ba yo prensip! N ap ba yo prensip vini! Ou mèt vini! Ou mèt vini Ariel! Ariel Ariel! Ou fin mouri! Ariel! Ariel! Viv G9! Aba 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 Ariel! Viv nan geto Ariel! Ariel masisi! Vòlè, vòlè! Ariel ti leve vòlè! Gyèt manman w bay peyi a! Ariel ale! Vòlè ale! Ale! Voye Ariel ale! Fò l ale! Fò l ale! Voye Ariel ale! Fò l ale! Fò l ale! Voye Ariel ale! Fò l ale! Fò l ale! Voye Ariel ale! Fò l ale! Fò l ale! Voye Ariel ale! Fò l ale! Fò l ale! Voye Ariel ale! Fò l ale! Fò l ale! Voye Ariel ale! Fò l ale! Fò l ale! Ariel voye Ariel ale! Ariel kidnapè! Polisye yo, silvouplè, mwen nou, wè polisye yo, mwen nou sèvis. Tout polisye, antre lakay nou. Silvouplè, Ariel ba nou 50 milyon dola, antre lakay nou, silvouplè. Pa vin mouri non, pa vin mouri, pa vin mouri, tande polisye m yo. Nou pa pran bay pouvwa, vòlè bay pouvwa. Depi nou konnen nou pa gen madanm a pitit, met pye nou atè. Ariel ou prale. Si 50 mil dola Ariel ba ou a polisye, li pa fè anyen pou ou. Vwala sa ke n ap gade la, sa se avyasyon. E an gade yon gwo twou yo fouye o nivo avyasyon. Machin pa kapab pase e nan espas la. Machin pa kapab pase nan espas la. E vrèman, machin p ap ka pase nan espas avyasyon. Men kòman avyasyon ye. Kote ke tout ponp yo ap pran gaz, pandan ke nou menm n ap travay pa nou, pèmèt nou swiv, pèmèt nou enfòme. Arete mesye! Sa e o nivo tèminal Varreux. Nou va pèmèt ou gade kòman sa ye. O nivo tèminal Varreux, n ap pèmèt ou gade kòman sa ye o nivo tèminal la. Vwala. Vwala zanmi entènot, aktyèlman nou sou gran ri e tou pre e mache, ansyen mache tèt bèf nan antre ri Sen Maten e se la ke nou ye, n ap gade barikad yo ki toujou rete menm jan an. Pa byen ke pa ap depase monchè. Barikad yo ki toujou rete menm jan an. E tout espas sa yo se espas ki sanse ki fèmen. Kamyon sitèn yo kapab itilize pou yo kapab pase. E barikad. Vwala, sa se antre. E antre tèminal la, e lè pou soti pou ale estasyon Gonayiv, se la, sa se antre a. Men kòman antre a ye, tout zòn Jenèf yo sanse yo bloke. Pa moute yon ti mas. Vwala sa n ap gade la, sa se toujou gran ri. E nan kafou Timas, n ap gade e kòman tout lari an ye. Ay kafou Timas. N ap konstate la, tout espas sa yo. Vwala, sa se antre APN nan. La n ap gade kòman zòn sa li lòk. Machin pa ka rive pase nan nivo APN. Zòn sa lòk. Nèg yo frape. Pa vin enkyete w. Nèg yo k ap frape dèyè la. Ann repliye nèg. Wi sitwayen. Nou menm nou detèmine la bò isi a la, Ariel paka vin pran gaz sa avèk tout akolik yo, senatè, depite t met peyi sa nan eta sa, e sou ti pou ma Michel Martelly ki koz sitiyasyon peyi a rive la e nou pa negosye avèk moun sa yo menm. Tanke pou nou ta negosye avèk moun sa yo prefere kote nou ye a la nou pito tounen an sann. E pa moun sa yo k ap vin pran gaz sa la. Moun sa yo pa konn mizè pèp, yo pa konn mizè kèlkeswa peyizan, yo pa konn afè yo fin fè voum kòb yo al mete a bank aletranje apre sa pou yo tiye pitit pèp la la, n ap mouri pil sou pil, pakèt pa pakèt, nou pa nou pa jwenn pèsonn rive sou nou, nou pa annafè avèk moun sa yo menm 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 menm. Kanta pou Ariel avèk Martelly a e li a tout akolit yo, senatè, depite sa yo k kraze peyi sa, gen ladan yo mèt pran lafit kite nou la jan nou ye a n ap. N ap met tèt ansanm pou nou pou nou mete peyi nou sou wout devlopman men nou pa bezwen moun sa yo nan peyi sa ankò la menm Ariel mèt ale ak tout senatè l yo nèt tout minis li yo nou pa bezwen youn youn pa bezwen vin antre nan batay pèp la ou wè batay pèp la la se yon batay n ap met tèt ansanm pou n sove Ayiti pou n ba Ayiti yon lòt chanjman men avèk moun ki swa bòn volonte men epa epa vye nèg anachik sa yo vye vye nèg ki konsyans sa yo ki pa gen ki pa gen respè pou nou pou yon nasyon ki pa gen ki pa respekte tèt yo ki pa respekte yon peyi menm dyaspora pa ka antre nan yon peyi nou menm nou vle yon lòt chanjman pou peyi dayiti pou tout pitit nou al lekòl nou menm pou n mache lib pou n jwenn pou n jwenn sa n bezwen an lè sa na jwenn na gen yon lòt peyi mèsi. An li jis anba. Vwala zanmi entènot yo aktyèlman nou devan bò APN n ap konstate kòman barikad la ye o nivo APN. APN n ap gade blende a ki stasyone la. Ap fè ti avanse. Blende a ki deja la, nou menm n ap avanse pou nou kapab pèmèt pou nou kòman sa ye. E kòman barikad la ye, tout zòn sa yo sanse e bloke. Tout zòn sa yo sanse bloke. Yo pa ka pase la, nou o nivo de. N ap fè yon avanse pou nou kapab pèmèt ou gade kòman sa ye o nivo APN. O nivo de boulevard Lasalin, A gade blende a ki kanpe ba. Ok. Bonjou studio e bonjou a tout zanmi ki branche Zenith. E avan tou, e n ap di swa Banat oubyen James, e aprè nou kapab ban m yon apèl silvouplè se enpòtan. E vwala, e fò n di aktyèlman, e men kòman anba lavil lan ye, nou sot pase nan plizyè andwa anba lavil la pou n konstate e kòman sa ye, malgre gen kèk kote nou te pase, nou te remake sou wout ayewopò lan, Nou te wè kèk grenn kamyonèt, kèk bis ki t ap tante pran lari an, yon fason pou yo kapab chache lavi. Ebyen fò n di, nou te fè wout anba lavil lan, e tout zòn anba lavil la li sanse toujou rete lòk. Lè w ap soti o nivo Kafou Douya, zòn sa nou te remake se bis yo te kwaze o nivo Kafou Douya pou te anpeche machin pase e zòn CNE an. Enben, lè nou pase maten an, nou konstate yo moute barikad yo pi wo. E pa non sèlman bis nou remake, nou remake e anpil lòt bagay yo mete nan lari an. E fò n di nou konstate tout antre zòn anba lavil lan sanse li lòk. Aktyèlman la, nou devan e nou kapab di nou devan vare a la, n ap konstate kawotchou k ap boule nan espas lan la. E tout gran ri e gen kawotchou e k ap boule e sou boulva Lasalin gen kawotchou k ap boule, nan antre estasyon Gonayiv gen kawotchou k ap boule e devan e devan vare a gen kawotchou k ap boule nan moman n ap pale la, malgre n ap pran kèk imaj pou nou kapab pèmèt moun yo wè, gen yon ide de sa. E fò n di tout zòn sa yo sanse bloke, lè w ap soti bò, lè w ap soti bò e nan zòn APN nan, zòn sa li lòk nèt, e ou pa ka pase la. Menm lè w ta tante antre anndan mache Kwabosal pou w antre nan zòn Lasalin, pou w al soti sou boulva Lasalin, ou pap ka pase, tout zòn sa yo sanse lòk nèt, epi kawotchou ap boule anba lavil lan. E se konsta sa ke nou fè nan moman n ap pale la, tout zòn tankou zòn Pon Wouj, boulva Lasalin, zòn estasyon Gonayiv, zòn Gran Ri, nou remake gen kawotchou k ap boule nan tout espas sa yo anba lavil lan. Se konsta sa ke nou menm nou fè maten an la, nan moman n ap pale la studio. E gen enfòmasyon ki vle fè kwè gen manifestasyon ki pral soti. E nou la nou menm, depi gen manifestasyon, n ap kapab la pou nou kapab enfòme oditwa Zenith yo de kòman anba lavil lan li menm li ye pou kounya. Enben studio, ou mèt pran antèn nan, o moman opòten n ap kapab rele pou n enfòme oditwa Zenith lan. Ou mèt pale.